Ki diferans ki genyen ant T-stops and F-stops? F-stops se pou photography lens, epi T-stops se pou cine lens. So, F-stops se yon fòmil matematik ke li ye, se focal length lens lan divize pa aperture dyamèt lens lan. So, let's say si ou gen yon lens 85 milimèt 1.8, se 1 uityèm nan longè lens la, se sa ke li reprezante. E an menm tan tou, f-stops la li menm, e li pa konsistan, lè l resevwa yon limyè a 100%, distans pou l rive nan sensor kamera a, ou gentan gen kantite limyè ke w pèdi. E se sa fè yo itilize lens sa yo pou choute still, tankou foto, pou choute foto, paske ou p ap vrèman rete konsistan vrèman, ok? Ki diferan de sinema, paske sinema a li menm, ou toujou bezwen exposure rete konsistan. T a, ki se T-stop lan, T a reprezante transmisyon, li transmèt egzakteman limyè ke l resevwa a. Si pa egzanp li resevwa 100% limyè, l ap transmèt egzakteman kantite limyè ke l resevwa. Tankou lens sa, li se yon 35 milimèt 1.9, l ap transmèt egzakteman 1 nevyèm limyè ke l resevwa bay sensor kamera a egzakteman. Si m ta chanje, m pran menm lens sa, m pran 85 milimèt lens sa, 1.9 ankò, m ap gen egzakteman menm konsistan limyè. Se sa k fè yo itilize lens sa yo pou sinema, lè w ap fè an plizyè kamera angle tou, tankou si w ap fè yon interview, ou ta renmen exposure rete konsistan, ou ka itilize T-stop lens. Sa pral depan de diferans an DP an oubyen cinematographer sou set la. E se te sa m te pote pou nou, e si toutfwa ou ta renmen gen plis detay apwopo de f-stops oubyen aperture oubyen T-stops, e m ap gen yon klas k ap vini la soon, ki se yon masterclass ke m ap prepare pou nou. E pa bliye, si se premye fwa w pase sou chanèl la, abòne ansanm avè m, paske n ap fè yon bon travay. E kite yon kòmantè pou mwen, di m sa w ta renmen m pale de li next time. Epi like videyo a, share li ba yon zanmi ki ta ou konnen ki nan menm domèn avè w ki ta renmen patisipe. E an menm tan tou mete l nan favori w pou lè w bezwen l pou w kapab itilize l. Se te Sony, à la prochaine, your favorite director, I'm out.